Yep, so èske nou wè bagay yo sou fè? Èske nou wè pil travay? Konprann, baf m ap mande la, baf m ap mande anpil travay. Epi nou gen bòs Steven la k ap frape la, konprann? Oh yeah. Se sa ye. Èske nou wè? Sa se pwoblèm. Lè w kite bafroom nan ap bay dlo epi ou pa janm fikse li. So, ou oblije retire tout bwa ki te la nèt. Epi nou oblije retire pla yo atè a, ou konprann? Men bagay yo. So, sa vle di la, èske nou wè twalèt la? So, tout plywood ki te anba twalèt la, tout nèt te pouri nèt. Konprann? So, se yon twalèt ki te manke tonbe avèk moun sa. Avèk, so, mèt kay la, ou konprann? So, si mèt kay la pa t deside fè travay sa, apre yon 2 mwa ankò la, ou t ap wè l t ap vòltije avè l anba. Ou konprann? Desann nan pa rache. Ah wi. So, se sa l ye. Benson Handyman Services, ou konprann? The Ben Family, so se nou l ye. So, sou nouvo channel la, se abòne pou pi bèl videyo toujou. Ou konprann? Se sa, so kite yon kòmantè. Ou konprann? Sa ankouraje nou, se sa l ye. So, Benson Handyman Services, The Ben Family. So, pa bliye pou nou abòne, ok? Se sa l ye. Pil travay k ap fèt la. So, kounye a la, bathroom nan ti gason, nou pral voye l tifi, hein, Steven? Wi, fè tifi, yon tifi a. Sa l ye. Yep, èske nou wè bagay yo? Èske nou wè bathroom ki te kraze nèt la? Èske nou wè? Èske nou wè bagay yo? Nou gen je, nou ka wè. Kòmanse konprann. Nou kòmanse konprann bagay yo atò. Èske nou wè bagay yo? Bathroom ki te kraze, kraze, kraze a. Nou ka wè bagay yo la. Nou ka wè kijan bagay yo kòmanse ap vini. So, nou gentan mete fenèt la back. Ou konprann? Nou ka mete kèlke bwa la tou, epi that's it. Nou ka wè tout bwat chanje yo la. Ou konprann? Nou ka wè bagay yo. So, se Benson Handyman Services li ye. The Ben Family, ou konprann? Èske nou wè bagay yo? Èske nou wè bagay yo, kijan pwojè a ap avanse la? Ou konprann? So, apre sa la, nou pral mete backer board, so, atè a, so, already backer. Ou konprann? Se sa li ye, rete branche. Ou konprann? Sa se videyo nimewo 4 lan. Non, sa se videyo nimewo 3. Paske n ap ba w anpil videyo jiskaske pwojè a fini. Ou konprann? So, pou swiv bagay yo avè nou, se sa l ye. Yep, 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 èske nou wè bagay yo? Èske nou wè jan twalèt la kòmanse ap vini la, ou konprann? Èske nou wè, èske nou wè, èske nou wè? Gentan mete window, bagay sa yo, ou konprann? Se sa l ye, se Benson Handyman Services, The Ben Family. Èske nou wè bagay yo? Sa se pou drain nan, kote pou dlo al tonbe, lè w ap benyen, ou konprann? Se sa l ye, se Benson Handyman Services, Ben Family, e nou l ye, se pa yo, ou konprann? Ou ka wè la, nou gentan enstale Hardy Baker nou la, ou konprann? So, n ap ba yo ti pa ti pa, sa se twalèt la, ou konprann? Kay bagay la, gentan fin enstale tout bagay nèt, ou konprann? Se sa, so, n ap vanse pi devan. So, pa bliye, si w nouvo sou channel la, se abòne, ou konprann? Epi kite yon kòmantè, epi ba nou yon like. Se sa li ye. Benson Handyman Services, ou konprann? Yep. Ou eseye gade pòt sa a? Mwen pa ka fèmen? Ka fèmen wi, but samdi lè m vini, n ap bay li. Ok. Yeah. Ok, èske nou wè bagay yo? Èske nou wè bagay yo? Bagay yo ap byen pase la, ou konprann? So, pa bliye, jan m di nou an, pou nou abòne. Sa se videyo nimewo 3. So, rete branche pou videyo nimewo 4 la. Ou konprann? So, nou fin travay pou jodi an la. So, nou prale lakay nou. N al benyen, relax, ou konprann? Epi, N ap wè pou yon lòt bèl videyo. Bye bye, tout moun.